La nou egzakteman nan yon jaden piman. Yon ti piman pike anpil. Ayiti nou kapab rele sa piman zwazo. Piman zwazo, men e si la Repiblik Dominikèn fè l, an Ayiti nou kapab fè l. La nou egzakteman nan yon jaden piman. Mwen pa konnen kòman yo rele piman sa Ayiti, men isi a se yon ti piman pike anpil. Ayiti nou kapab rele sa piman zwazo. Piman zwazo, men jodi a nou deplase pou nou fè w wè yon bèl jaden piman yon konpatriyòt ayisyen genyen nan zòn sa ki se Lakanèl. Ebyen nou te fè tout mwayen posib pou nou vin vizite pou fanatik paj nou yo ki se Chodyè Hit Enfolisaj. Ebyen wòl nou se pwomòt agrikilti, pwomòt sektè agrikòl la, nou menm avèk ayisyen pou kapab pran konsyans, pou kapab fè elvaj, pou kapab kòmanse plante pou vant ayisyen pa depann de la Repiblik Dominikèn. Nou toujou di sa, si la Repiblik Dominikèn fè l, enben an Ayiti nou kapab fè l tou. Poukisa yon Ayisyen pa ka kòmanse envesti konsa an Ayiti pou plante piman, manyòk, patat, tout pwodui agrikòl, tout pwodui nesesite yo pou moun kapab travay, pou moun kapab travay, pou jèn kapab travay, pou fanm kapab travay, pou yo peye lekòl pitit a yo. An nou gade ansanm avèk mwen vi sa yon jaden piman yon Ayisyen genyen, presizeman Lakanèl. Nou te fè tout mwayen posib pou nou pale ansanm avè l, men li di li p ap pale. Men nou menm nou pral fè devwa pou nou pale avèk kèlke moun ki vle. An nou gade ansanm avèk nou. Dominikèn. An nou gade sa, 16 talè tè piman e pike sa yo rele an Ayiti a, pou yo vann, y ap keyi vèt yo la, pou yo vann, pou y ale vann aletranje. Hein? Pou yo vann aletranje, genyen de konpayi ki prete moun sa yo lajan pou yo plante piman, pou yo pran piman nan men yo, apre sa, pou yo retounen lajan pa yo a apre. Enfòmasyon ke nou gen, e moun ki ap keyi piman sa yo, e mèt piman keyi yo pa liv. Liv la, yo keyi, yo peye yo liv la 12 pèso. E si moun nan fè 100 liv, li kapab fè 1200 pèso. Ok? Wi, l ap fè 1200 pèso. Definitivman, sa moun nan ap fè a, se avè l l ap peye lekòl, e l ap peye kay, l ap bay manje. Li lè li tan pou nou envesti nan latè. Latè gen lajan. Ok? E E si la Repiblik Dominikèn fè l, an Ayiti nou kapab fè l tou. Li lè li tan pou nou pran konsyans pou nou kapab fè elvaj, pou nou kapab envesti nan sa ki gen a wè avèk agrikòl, ebyen agrikilti. Ebyen egzakteman la nou nan, la nou nan yon jaden piman. Moun k ap travay yo, yo pa vle pou nou pran imaj yo, men nou ap eseye fè yon vi kòman sa ye. E nou te pale avèk mèt jaden an tou, li pa vle. Men nou se wòl nou pou nou enfòme moun. La nou nan egzakteman de 16 talè tè ki plante an piman. E an Ayiti, an Ayiti se kawo, yo renmen di kawo, men isi se talè. E moun nan, mèt jaden an ta fè konnen ke li peye jou sekle piman, jou mouye, e 700 pèso a 1000 pèso. E piman an nan moman an, e gen de moman piman konn, e kintal piman konn vann apeprè de 16 000 pèso, men kounye a la, e kintal piman bese a 6 000 pèso. Ou tande? 16 000 pèso. Paske agrikilti gen lajan. Depi w plante, w ap rekòlte kanmenm. E lè nou ap pale de kintal piman, nou ap pale de sa ki gen a 100 liv èt egal yon kintal piman. 100 liv. Definitivman, e la nou egzakteman nan 16 talè tè piman, yon jaden, yon Ayisyen, yon konpatriyòt ki chwazi fè e ki chwazi envesti lajan li nan agrikilti isi an Repiblik Dominikèn. Ebyen, fwa sa nou te vin vizite e jaden sa, li sou 16 e talè e tè piman, e moun k ap travay yo, e pa jou yo touche 700 a 1000 pèso. Men e gen de medam ayisyèn ki ap keyi piman la, yo pa vle pale. men sa pa fè nou, sa pa ban nou pwoblèm. Ebyen, sa se yon vi de 16 talè tè piman yon konpatriyòt genyen nan Repiblik Dominikèn. Latè se pa yon bagay ki konplike. Epi tou pou plante piman tou li pa tèlman konplike. Se kraze tè, se achte plan piman, apre sa peye pou plante l, mouye l, apre sa ou fete pwodui sou li pou bèt, epi ou sekle li, apre ou fin sekle li, bon, depi piman an rive nan etap sa la, etap bèl grenn sa yo ki kòmanse bon la, w ape keyi l, lè sa ap genyen yon moun, yon achtè ki vin achte piman nan men w. E pafwa, kintal la ki est égal 100 liv konn vann 5000 pèso. Konsa tou li konn desann 6000 pèso. Ou tande, èske nou tande konbyen kòb yon moun ka fè nan 100 liv piman? 16 000 pèso. Travay latè, gen lajan, men fòk ou pa chita. Se travay. Definitivman, mèt jaden an pa vle pale. E mwen vini la m ap fè w viv. Li ban mwen kèlke enfòmasyon. Li di jou travay yo koute 700 pèso isi a la, 1000 pèso pou mouye. E li ka mouye l 2 fwa, 3 fwa pandan semèn. Men chak 15.